M ap salye tout moun k ap gade videyo sa. Pa bliye avèk ou se Gregy Lòja, pi fò moun konnen sou non Crack Terminator ki avèk ou. Jodi a se deba. Deba sou bagay ke m renmen anpil e m fè vi m ap fè deba. Jan mwen te di lotrejou a, gen yon liv depi le tan dè tan ki toujou bay anpil pwoblèm, moun toujou ap fè anpil deba sou li, anpil kesyon ap poze sou li, ki se Labib. Labib! Ebyen, jodi a de kisa n pral pale? Èske se vre sa ki nan Labib yo se enspire de Bondye ou pa? Èske tout enspire de Bondye? Se sa m toujou tande depi m piti. M toujou tande Labib se pawòl Bondye. Lè ke m kòmanse poze tèt mwen kesyon, m kòmanse reflechi, m di men, kòman fè se pawòl Bondye? Èske se Bondye ki te ekri l a dwèt li? Èske Bondye gen dwèt? Kisa Bondye ye an reyalite? Pou moun yo rete yo di se pawòl Bondye. Kòmanse poze tèt mwen kesyon, kòmanse fè ti deba. Lè deba fèt, deba fèt, deba fèt, yo di m non, se moun ki enspire de Bondye ki ekri l. M ap reflechi toujou. Nan reflechi, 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 yo vin di m konsa ke li pa bon pou ap remete an kesyon liv sa a. Yo di ke m ap modi. Y ap fè m pè. M di kèt. Men m pa konprann. Kòman fè ke m gon sèvo pou m reflechi? Epi, lè m ap chwazi konprann yon seri de bagay, kounye a la pou yo di m ke m ap modi. M di m pa konprann lojik sa. M di menm sèvo sa ki nan tèt mwen an, se menm Bondye an ki mete l. E si se vre, se toujou menm Bondye sa ki te enspire moun yo ki ekri Bib la, pou ki rezon ke m pa ka chèche konnen? Pou ki rezon ke m pa ka chèche konprann? Pou ki rezon ke m pa ka poze tèt mwen kesyon? M di men non, m pa dakò. M pa dakò a lojik sa. M di lojik fè m pè a, m pa ladan l. Efektivman, m toujou ap chèche, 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 chèche. Pou yo konvenk mwen, yo di m ke toute écriture est inspirée de Dieu. Y al nan Timote, yo chèche vèsè, yo montre m. M di, kèt. Gon pwoblèm pi rèd. M di, gen anpil bagay ke m li nan liv sa, an oken ka, m pa wè pawòl sa yo ka sot nan Bondye. M di, kèt, fò m chèche toujou. Chèche, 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 chèche. Ebyen, mwen vin dekouvri yon kote nan Bib la, kote Pòl t ap pale, li di sa a se pa Bondye ki di l, sa se mwen k di l. Sa se Pòl k ap pale. Li di sa a se mwen k di l. M di a, apa m kòmanse jwenn bagay yo. M di men li. Si yon nèg gen kouraj, li di sa, e si sa rive ke lòt nèg yo pa t gen kouraj pou yo di men sa k te enspire, men sa k pa enspire? E pou ki rezon tou, Timote te konnen sa Pòl di a, malgre tou li di ke toute écriture est inspirée. En, la gon pwoblèm. M di donk, se sa ki esplikasyon tout sa m te wè yo E ke m t ap poze tèt mwen kesyon yo. M di sa vin fè ke gen anpil bagay efektivman Bondye pa t ap janm di bagay sa yo. Èske w konnen ki kantite pwofèt nan Bib la ki se afè pa yo yo ekri epi yo pretann ke se Bondye? Èske yo te gen kouraj sa a? Kouraj Pòl la, èske yo te genyen l? Non. Yo pa genyen l. Donk, si se vre tout bagay sa yo, pou ki rezon la a yo di toute écriture est inspirée de Dieu, pou ki rezon lòt bò a, Pòl di sa a li pa enspire de Dieu, sa se mwen menm menm ki di l. Li fè dekantasyon an, li separe yo. Donk, pou ki rezon yo pa t janm montre m vèsè sa a? Pou ki rezon yo te chwazi fè m pè de preferans olye yo kite m chèche? Donk, si ke moun ap fè m pè, sèke gon bagay y ap kache. E m rete kwè ke moun yo te konnen pasaj sa a. E gen anpil lòt pasaj n dekouvri tou, yo p ap janm li yo devan moun. Paske sa pwal fè ke ou poze tèt ou anpil kesyon. Donk, sa vin fè mit yo te mete nan tèt mwen an, si mwen te kite l rantre, yo t ap bon sou mwen. Ebyen, mwen di ke jan l pase l pase. Menm si m modi, jan yo di a, m ap chèche konnen sa k pase, paske mwen menm, de nati, m pa janm pè anyen. M di mit sa a, pè sa y ap kreye lakay mwen an, li p ap mache. Kèlkeswa sa k gen pou l rive a, m ap kontinye chèche, m ap poze kesyon e m ap fè sentèz lè m kòmanse jwenn rezilta. Donk, sa vin fè kisa? Sa vin fè ke, jan ke yo te bay liv sa konsiderasyon yo te vle a, mwen menm pèsonèlman, mwen pa wè l konsa. Kounye a la, m ap mete yon bemòl. Si toutefwa, se nèg yo ki ta enspire vre, se pa tout sa ki ladan l ki enspire. Donk kounye a la pwoblèm nan, se jwenn sa k enspire a, se jwenn sa k pa enspire a kounye a. Se sa k pwoblèm nan. Se sa k fè, avan mwen te rantre pwofondeman nan tip deba sa, mwen te chwazi kòmanse avèk 3 mo ki se omnisyans, omnipotans, omniprezans. Donk, se sa yo ki pral remete an kesyon anpil bagay ki ekri. Se sa yo ki fè ke m toujou ap chèche. Se sa yo ki fè ke mwen pa pè lè nèg ap mete mit nan tèt mwen. Donk, konbyen moun la k ap gade videyo sa a kounye a la, ke mit sa rantre nan tèt li? Moun nan mèt yon verite, li pa ka di l. Sou pretèks ke m pè pou m pa modi. Ki modi? M ta renmen konnen ki malediksyon li ye la, kòman modi a? M gon sèvo m ap reflechi epi pou m modi pou sa. Èske sa gon lojik ladan l? Sa pa ka gon lojik ladan l. Se pou sa w gen sèvo a, se pou w reflechi, pou w chèche konnen, pou w chèche konprann. Moun yo tèlman pa bezwen moun konprann, yo vin avè yon lojik, wi amèn. Ebyen mwen menm, se swa jamè mwen pa t ap ka janm asepte yon tèl lojik, wi, amèn, non. Fò m chèche, fò m jwenn, fò m konprann. Donk se konsa li ye. Jan mwen di l lan, tout sa ki nan liv sa a, se pa enspire jan yo vle fè konprann li an. M ap reprann, tout sa ki di nan liv sa a, se pa enspire jan yo fè konprann li an. Paske omwen gen yon grenn moun ki te gen kouraj di ke sa a se pa enspire li ye, se mwen menm ki di l, se de mwen menm li soti. Konbyen nèg ki pa t gen kouraj sa a? Konbyen nèg ki panse si yo te di l konsa, moun yo pa t ap janm kwè, moun yo pa t ap janm suiv yo? Hum? Antouka, eseye reflechi trè byen sou sa m di a. Avèk sèl videyo m lage lotrejou a, pou m wè kantite moun ki gentan reyaji, ki ta renmen patisipe nan sa m ap fè la a. Gen anpil moun, yo te mete mit nan tèt yo, ebyen m pral retire tout mit sa yo. Donk, pou moun ki pa menm kot avèk mwen, dèfwa m ka toujou pran yo nan live, m ka toujou fè yon live avèk yon moun ki enterese, swa ki gon kontra-agiman, swa ki gon agiman, swa ki gon fè, ki gon lòt bagay li bezwen pote. Paske se chèche n ap chèche. Ou wè sa m di w la? Donk se sa m jwenn an atandan. Donk si gon moun ki jwenn mye, ou ka toujou kòmante. Si ou vle fè plis entèraksyon, ou ka toujou kontakte m e nou ka pwograme yon lè nou fè yon deba an live, si ke ou pa menm kote avèk mwen. Donk, si gon moun tou ki menm kote avèk mwen, l ap pi fasil pou n ta wè fas a fas, pou n ta fè yon deba. E sesi, gentan gen yon moun ki menm kote avèk mwen ki enterese pou l ta vin nan yon deba konsa, pou l vin patisipe. Men li menm, se le pour l ap jere. Sa vle di, tout sa m sot di la yo, misye li menm, se le contraire l ap di w. Èske w konprann? Sa vle di, mwen menm mwen di w, tout ekriti pa enspire, li menm l ap di w tout ekriti enspire. Ou wè sa m di w la? Donk se konsa. Li gentan enterese pou l vin patisipe nan deba. E ban m di w, gen anpil sijè ki la moun yo te ka debat. Yo pè! Yo pè, yo fè yo pè, yo met yon mit nan tèt yo. Ebyen se byen domaj mwen menm, m pa janm pè anyen. Donk, m ap di tout bagay, m ap fè deba sou tout bagay, m ap pale tout bagay. Se te yon deba, te gon entwodiksyon, yon devlòpman, finalman fò gon sentèz, fò gon konklizyon. Konklizyon ki sa l ye? Se ke jan tout moun pretann li depi le tan dè tan, tout sa ki ekri nan Bib lan se pa enspire de Bondye. Le poukwa? Paske gon grenn moun ki te gen kouraj pou l di ke sa se pa Bondye ki di l, se mwen menm ki di l. E nèg sa se te Pòl. Donk, si w bezwen referans yo, kite kesyon nan kòmantè epi m ap vin ak referans yo pou nou paske nou konnen deba pa fèt san fè, deba pa fèt san prèv. Mwen menm se yo ki fòs mwen. Mèsi, a la pwochèn!